kontinye afè m la. Ken moun pa vin nwi m la. E m pa gen fanm mwen menm. Kiyès sa? Chèf peyi a. Kiyès ki chèf peyi a? Mesye Alipsyon! Ah, ok, m ap vini. Kot vaz mwen? Kot vaz mwen ye la? Ok. Li mete l nan vaz, li p ap manje. Kite. Ebyen, m antre wi. Papa, ou resi lakay ou. Oh! Sa w gen la konpè Alipsyon? E pa dat m konnen m pa fè bagay sa non. Kisa? Depi lè grann mwen mouri. Sa, kisa w pa fè a? Manje nan baz. Oh! Ah mesye. Pou efò m konnen m fè nan vi m, pou sa paran m fè avè m, paran m mete m nan pi gwo inivèsite ki gen an Ayiti a, Kiskeya Oboyo. Humm. Ou wè peyi sa, moun pou yo onore se pa li yo onore, moun pou yo bay glwa se pa li yo bay glwa. Sa k pi fè m mal la, avanyè pou m ap pase bò yon radyo, kiyès mwen tande y ap onore, kiyès y ap bay glwa, se Dodo. Radyo a mande anraje. Fè m dodo, dodo titit, dodo titit, fè m dodo. Poukisa l pa di fè m alipsyon? Hein? M pa moun? Hein? M pa moun? Fè m alipsyon, syon syon titit, syon syon titit, fè m syon syon,